Hello hello welcome back sa kap fèt map di mèsi a tout moun ki te abòne a chanèl la e pou moun kap gadem kounya ki fenk dekouvri chanèl la map di nou mèsi epi pa bliye abòne a chanèl la si nou ta renmen wè janm fè mekòp sa sanm pat itilize eyeshadow ret branche kounya nou ka wèl la sa se krèm vizaj m pral itilize nan vizaj mwen avan ke mwen aplike mekòp mwen. Nou wèl. Kounya sa se yon bwòs m pral itilize pou m ka bwose sousi m avan ke mwen ba l fòm. Nou wè la, m gentan bay anba sousi m fòm. Epi kounya m ap bay anlè sousi a fòm. M konnen gen anpil moun ki enterese ki ta renmen wè kòman mwen fè sousi m. Nou pa bezwen enkyete, m ap vini a videyo kote m ap montre nou kòman mwen fè sousi m. La mwen gentan fin fè sousi m. Nou wè jan l sòti. Kounye a la, sa se concealer mwen te itilize pou m te ka bay sousi m fòm nan. Kounye a m pran l mwen mete l sou do zye m. Epi kounye a m ap blende tout ansanm. Nou wè l. Nou wè jan m fè l. Pran san nou pou nou blende l pou tout bagay yo ka sòti byen swa. Kounye a m fini la, m pral pran foundation mwen an. Sa se bwòs m pral sèvi avè l la. Kounye a m ap mete foundation nan nan figi m. Nou wè m pa mete anpil. M just mete apeprè yon 4, 5 ponp konsa. Ti konsèy ke m ap ban nou, lè n ap achte liquid foundation, fè an sòt ke n achte yon liquid foundation ki de kalite. Nou wè la, m gen tach nan vizaj mwen, nou wè? Li gentan bouche tach la, li gentan kouvri tout bagay. Se sa k fè li enpòtan, menm si w pa gen tach nan figi w, kounye a la depi bagay la bon, li de kalite, l ap fè mekòp ou parèt byen swa, li p ap parèt tankou yon mask, ou p ap bezwen anpil. Paske depi w mete yon pakèt bagay nan figi w, kounye a li vin parèt tankou se yon mask ou mete nan figi w. Kounye a m ap blende l kote mwen te mete concealer anlè sousi m. Sa k fè ke mwen pran foundation nan mwen blende l avè l, se paske concealer a te yon ti jan twò klè pou anlè sousi m. Nòmalman, ou pa sipoze gen anlè sousi w twò klè. Kounye a, sa se menm concealer mwen te itilize anba sousi m avèk sou do zye m nan. Se li menm mwen pran pou m mete anba zye m, sou do nen m. Kounye a la pou m ka yon ti jan fè nan mitan figi m klere. Nòmalman, oubyen natirèlman, se konsa vizaj moun ye. Nou wè kounye a se yon foundation stick mwen pran pou m ka kontoure figi m. Li yon ti jan pi nwa tou piti pase po m. Kounye a m ap mete l bò machwa m, m ap mete l devan tèt mwen. Epi, ya, m ap pase l kounye a la anba machwa m. M ap pase l bò montan m. Ya, tout sou do nen w, bagay sa yo. Kounye a pou ka bay vizaj ou fòm. Kounye a la, sa se yon bwòs m pran, yo rele l angle brush. M pral blende contour la kounye a. Nou wè l? Lè n ap fè bagay sa yo, fè an sòt ke nou byen blende l pou l ka parèt byen bèl. Kounye a la, sa se yon ti small blending brush mwen pran pou m ka blende concealer ki anba zye m nan avèk bò nen m. Ou konnen bò nen an, jan l fè a, li gen yon seri de kwen ladan l. Kounye a la, e gwo bwòs yo p ap ka pran l pi byen, se sa k fè m itilize ti piti bwòs sa. Nou wè, sa se menm angle brush m te itilize lè m t ap blende contour mwen an, se li menm mwen pran, mwen itilize pou m ka blende liy nwa ou wè ki sou nen m nan. Ou wè diferans lan? Li vin parèt byen blende kounye a. Kounye a m pral blende lòt bò a. Epi menm ti blending brush ki te nan men m mwen t ap blende concealer anba zye m nan, m pa mete concealer ladan non, m just pran l, mwen mete l anba contour la. Kounye a yo rele sa reverse contour. Kounye a la m pran yon blending brush ki yon ti jan pi gwo. Kounye a m ap blende tout concealer a pi byen nan mitan vizaj mwen. Kounye a sa se yon poud ki menm koulè avèk concealer a. Menm bwòs m t ap itilize pou m blende concealer a, se li menm mwen pran. Kounye a m ap blende concealer a ankò avèk poud la pou m ka set li. Nou wè l? Nou wè diferans lan, nou wè vizaj mwen yon ti jan pa tèlman briye ankò kote ki gen concealer a. Kounye a m ap pase l sou do nen m, m ap pase poud la tout kote ke mwen te mete concealer avan. Kounye a m ap pase l nan reverse contour m nan. Nou wè li. Kounye a sa se yon loose powder m pral itilize pou m ka set concealer a yon ti jan pi byen toujou. Jodi a mwen pa bake, se sa k fè mwen fè metòd sa. E sa k fè mwen itilize metòd sa. Kounye a la, m pran yon lòt poud ki menm koulè a vizaj mwen. Kounye a la, m pral set tout vizaj mwen nèt. Tout kote nèt. Ni kote ki gen contour, ni kote ki gen concealer, ni kote ki gen foundation, tout kote nèt nan vizaj mwen, m ap annik set tout bagay nèt. Kounye a sa se yon palèt ki gen yon powder, yon contour powder, li gen yon blush, li gen yon highlighter powder. Kounye a la, epi m ap mete blush la nan machwa m kounye a la. M ap mete l yon ti jan anpil jodi a, se paske koulè fa m pral mete a, avèk koulè rad m pral mete a, l ap fè sans avè l. Sa se yon liquid highlighter mwen pran, m pral mete l sou machwa m kounye a. Nou wè l? Nou pa bezwen anpil. Ti kras gentan ase. Nou wè kounye a m pran yon bwòs pou m ka blende l kote mwen te mete blush la. M ap blende tout ansanm, ni blush la avèk highlighter a. Nou wè li. Blende tout ansanm. Epi m mete sou do nen m tou. Sou tèt bouch mwen. Tout kote sa yo. Ou ka mete l tout kote. Kounye a m ap mete l bò tanp mwen. Ou ka mete l anba sousi w, ou ka mete l nan manton w, ou ka mete l nan mitan fwon w, bagay sa yo. Men dabitid mwen menm mwen toujou mete l bò machwè m. Pa bò machwè m nan, sou tèt machwè m avèk bò tanp mwen. Avèk sou do nen m. Dèfwa sou tèt bouch mwen epi that's it. Kounye a, sa se maskara m pral itilize pou m ka mete nan plim je m. Kounye a, m ap fè wing liner. Ya, jodi a e wing liner mwen fè. M p ap fè yon gwo non, yon ti piti. Nou wè li, nou wè kòman l sòti. M ap vini avèk videyo kote m ap montre nou m ap fè tout bagay sa yo. Nou wè li, li mande pou, e se yon bagay ki mande anpil presizyon, fò w pran san w pou w ka fè l. Kounye a m pral mete fo plim je a. Ya, tout videyo sa yo ap vini. Kounye a nou wè kijan m ap ajiste li. Lè nou mete fo plim je a, fè an sòt ke li pre avèk plim je natirèl nou. Kounye a, de fason aske, kounye a wè lè m ap mete maskara la. Kounye a lè w mete maskara, kounye a l vin fè yon sèl. Kounye a m gentan mete youn, m pral mete lòt la. Yep, m gentan fini la, nou wè tout kòman tout bagay ye, m gentan mete fa. Men kòman tout bagay sòti. Ok, mèsi ankò yon fwa. Pa bliye abòne, like, epi share videyo a. Bye, see you next time.